Guys, kòman nou ye? Nou konnen depi nou wè m parèt san inifòm tòg la, nou deja konn pou ki rezon m la. Ebyen jodi a m gen yon ti bout videyo ki trè kout pou nou. M vin ba nou yon ti nouvèl ankò. Nou konnen lendi a, ki te 23 oktòb la, m antre Ayiti pou m al fè tounaj a timoun yo, m rive anba mòn kabrit timoun. Ah, m fin soti ayewopò, m pran machin nan bis pou Mibalè. Lè n rive anba mòn kabrit, kout bal pete ant lapolis avè nèg gang yo. Timoun, bis, kamyonèt, kamyon ap kouri kase tèt tounen, sa k frape lòt nan eseye bat pou kase tèt tounen. Ah, ou wè peyi Ayiti? Gen moun k ap kouri kite Pòtoprens ale nan lòt andwa yo, nan lòt komin yo. Gen lè majorite komin ann Ayiti vle fin peri. Mibalè te poze kounye a la, ou prèske pa ka al Mibalè, e pandan w Mibalè tou ou pa ka antre Pòtoprens. Peyi sa a se yon peyi difisil wi, tankou TT toujou konn di a timoun. Kout bal fè m kouri se tounen m tounen. Tounen m tounen. Malgre nan lòt machin yo, m tande y ap fè eskal pou jiskaske 8 è diswa osnon 10 è diswa, m di mwen menm e pa mwen menm. M pa gen yon emergency ki twò dejenere pou m al riske vi m jis pou m al pran imaj. Nou tande timoun? Aktyèlman la, se Ayiti m ye la, m ap tann lè m pou m pran vòl pou m tounen Ozetazini. Ok guys? M riske anpil, gen lè m ap fon sispann nan antre vin fè tounaj a timoun yo. Lè sa posib, l ap posib. Men pou le moman, e bèl prestans ap fè tounaj avèk timoun yo, epi voye bon mwen, epi mwen menm menm, m ap travay yo, epi ajoute pa m avè yo. Men, si pou m al fè featuring avèk timoun yo, paske yo toujou bezwen lè m la, lè m la yo pi pèfòme pi byen. Men malerezman, sa p ap posib. Ebyen timoun, m p ap pale anpil, m pot de twa videyo pou M pap fè l long non, m pote 2 ti videyo pou nou de pèfòmans Ti Badman, Ti Lari ok. Relax, enjoy the show, sa nou pral gade a mwen garanti nou nap ri. Papa m genlè pran fin kabak m. Wap drama. Kounya gade jan map redi. Fè manje bal tifle epi ti lari. Epi ret la nan ti lari. Ou ok ok. Ti lari ka okipe w konsa. Poukisa l pa fout baw manje? E mwen kap bouyi grenn grenn de grenn lanvè landwat ba ou. Ta banm fon rive anndan. Ti lari a menm. M pa wè kle 14 la non frè m. Ou pa wè kle 14 la? Non. M fout bay yon kote ou pa ka chèche la menm. Wè, papa m pa menm vle m renmen m pou m renmen a ti lari wè sa wè sa m ap fè pou li antouka m pral mete yon ti sèl ladann la pou li apre sa m ap mete l m pral sere l pou m di papa m pati. Papa m pa la. Ke? M sot, m ap soti. Ou menm ki, kote ou prale Jessica? Deyò a? Wi. Anben ale non. 2 minit adisyonèl m ba ou. Antouka, chabon, chabon, chabon an fin anba dife a m pral limen dife bwa. Kote ou wè l soti sa? Lè l vin la e manje l pral. Kote ou wè l vin la? Woy! Kote w vin la? Bon mwen eske bwa kout? Eep! Talè! Bwa manke, bwa manke, bwa manke! Yon bwa mete pou diri a soswa, sa e bwa, sa e bwa diri kole l ye. Talè a kòmsi m wè l sot a yon ti bòl wi. Bon m al swiv li pou m wè. Kòm E pou m pou ti m ap fout kase tèt ti la jodi a nèt depi m kwaze l sou wout mwen an. M ap di l way. Wè, M gentan al pase w, tèlman m renmen mache, wè m gentan al pase w premye kote m pa jwenn li. E nan garaj la pou m ale pou m ka jwenn li. Ou tèlman sou moun menn. Ann vin non. Vin non kisa? Pa pran ranse. Chie, papa, madanm mwen vini m pa vin travay la ankò. Kounya ti lari ap di madanm ni vini li pap travay ankò humm. Papa jere may la non. Papa jere may la non menm. Oh apa l pot manje pou ti lari. Oh! Ebyen ti lari madanm ou renmen w vre menm. Langyèt! Apa l pot pra sou dife ba ou ti lari. Woy, gad jan papa visye. Mwen li pot manje pou ti nèg mwen li pap pataje. Nan ale ti lari monchè. Gad ou janti ti cheri. Vini, e sa fè m pa ka pa renmen w pou ti. Bèl jenèt mèt ranse cheri. Vin chita bò kot papa w. Ti lari pa twò grangou non. Oh, li gen bon ti sèl cheri. Se tout wap manje hum. Gad manje a bon hum. Oh yeah. Jessica! Talè kochon fèt nan moun la. Kisa? Ah! Jessica ou pa fè moun. Jessica, kote pwa m te met sou dife a? Tok chòv. Jessica e pa pwa m te met tok chòv la? Kounye a m ap redi di bay tok chòv ale. Di pwa m nan. Sa w gen? Tok chòv. Ah Jessica, m ap fout redi di bay tok chòv ale. Ban m pale, rapyè ou te ka bay nèg tankou m manje kokorat. Ou te ka bay manje ti bay, manje cheri, vale, vale pou lestomak ou. Jessica, Jessica. Manje cheri. Konbyen fwa m pale pou ti lari? Kounya kounya men gwa men talk show ap gra sou tèt men la Jessica. Evidaman m la m fout touye w tande menm. Fout kite moun ta ti nèg mwen. Talk show. Bon ma fout touye talk show. Talk show se bon. Ou vin pran bwa non, vin pran bwa. Tèlman ti lari kounya menm po ap byese sou yo diapot pou ti lari. Nan lakay. Ti zwazo kote ou prale? Mwen prale. Hey! Kibò, kibò, kibò ou di w pral la? Kay fiyèt la non di m pral. Kay fiyèt la lo? Wi. Sa w pral fè kay fiyèt la lo? Ou sou tèt konsa wi papa. An, kote w pral la lekòl? Wi. Epi ti jip sa tou twò kout sou ou tou, on lòt moun ta bay fè pou ou. Anben ale non. A kilè lekòl la ap lage? A midi. Ok, m ap vin dèyè w, tande. Wi. Depi a 10 è m ap tou vin dèyè w. 10 è m la. Pa ret pale non. Wi. Vye mango vè sa yo m p ap manje yo aswè a lajounen, pita m ap manje yo. Gyèt, mi fou mwen. Mango sa e nan nwit ou manje yo. Ah. Repot la. Hein? Koman la? La patrie en danger jodi menm. Koman la patrie en danger? Woy! Ou pa wè lè sa se lè pou al lekòl? Kòman se lè pou m al lekòl la? Kounya e si, kounya e si m pran sa papa m? Sa papa w ka fè m? Kòman sa va? Oh! An men mache tande Joli. Mwen menm m pa tou la mache. Sosyete a pran lari menm. Lekòl la ale? Wi, m pral kondi l. L al lekòl, la kay la pou nou la baz. Kay la pou nou? Wi. Ki tenten w ap di la Chody? Ou te dwe bati kay sa kay la pou nou an. Sa twòp koze avè m jodi a fòk kraze. E pa tann Jessica nan lari a. Kòman sa? M pa sou kraze la Chody menm. M pral kondi Jessica m pral sou kraze. Poze ma ou Chody menm. Kote l dwe fè la? An bèl fè. Bon kounya kote w ap mennen m la? Kòman w konnen m ap mennen w? Kote w ap mennen m? Talè bò ap travèse ou pa menm kenbe menm menm. Se bebe w pou m kenbe w lan. Menm jan papa w. Bon kounya ok, sa w mennen m vin fè la? Manman sa m mennen w vin fè la? Sa w mennen m vin fè la? Ou mennen m yon kote m pa menm konnen menm, sa w mennen m vin fè la? sigarèt. E paske papa w ap bat ou a, ou menm a pa okipe. E sigarèt la? E sigarèt kote m voye w? Ah, ok, lekòl, kounya w vin pran leson nan men Ti Lari. Ah, non, ah, men, leson w vin pran, e la k lekòl la? Ti Lari, ti bèt sa, ou pa pral lekòl, lè m voye pitit mwen lekòl, sa w vle di la avè l? Hein? Mwen li vin pran leson nan men m. Ah! Pa gen nèg ki ka bat bann apre m, hein? An moutre nèg yo bòdè sèl mwen k bat bann. Talè, kiyès bèl chenèt ap touye konsa? Talè, eh! Sa m te fout. Talè, bèl chenèt. Sa w gen, m ap fout tou. Sa w gen, m ap pran pa w la tou bèl chenèt. M ap pran pa w la tou mwen menm. Woy, kenbe, sa m ap fè w konnen. Sa w fè la, sa w fè la. Li beze. Tom, yonn. Talè. Sa w gen, sa w gen, sa w gen msye la. Mwen gon foum nou fè. Monte, vini, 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 vini. W ap rale m yon bòde. M ap fout yon boul. E de chantè pale.